Audio Jungle. Nou di bonswa lemond, bonswa Facebook, e bonswa YouTube, bonswa tout moun an jeneral, espesyalman fanatik nou yo k ap tande nou, k ap gade nou nan lè sa. E nou salye w dan le non de Jezi, presye sovè nou gen tout pouvwa. E jis mwen vini sou rezo a la pou mwen fè yon mesaj pase e ki vrèman fè m mal. E lè m di fè m mal, e m te ka esplike l yon lòt sans, ki rann ke mwen menm, m ap panse gen anpil pitit e lòm ki gen pou pèdi koz raketè yo, koz kidnapè yo, koz e m te ka di ansasen anndan legliz. E sa k fè m di sa? E gen anpil pastè ki nan legliz, anpil predikatè ki nan legliz, anpil dyak, anpil evanjelis, anpil pwofèt espesyalman. Anpil pwofèt espesyalman, m repete l ankò, koz anpil moun pral pèdi. Ki sa k fè m di sa? Paske an reyalite se vre, e Labib toujou di, e se pa tout moun k ap di Seyè nan Matye 24 ki ap wè wayòm syèl la, k ap eritye tou. Men, sa fè m santi tou, jan de zak sa yo k ap fèt dan lemond antye, koz anpil moun pral febli, paske yo wè twòp grimas, twòp vye bagay e antèt yo ap fè. Twòp vye bagay, twòp vye bagay, kounye a pral koz menm sa k anndan legliz yo pral rale bak. Pral koz menm sa ki, e m te ka di, ki ta vle konvèti yo, p ap apwoche ankò. E mezanmi, nou pral gade avè m yon videyo. Ayayay, sa terib. Sa terib. Moman sa la, sa terib. E nou pral gade avè m yon videyo kote ke yon sèvitè de Dye di ke se yon sèvitè Bondye, yon sèvitè dyab. Li di ke se, m te ka di sèvitè Bondye li ye. L ap fè medam yo desann kilòt yo nan mitan piblik. Epi l ap pase men l anba medam yo. Sa derespektan. Sa rive twò lwen dya. Bagay yo twò lwen. Sa rive twò lwen. Dya de no jou la, bagay yo egzajere. E ann swiv avè m videyo sa. Ok, Bondye beni nou. Epi na kite yon kòmantè, na di sa nou wè, sa nou panse. Selon nou menm ki vle sèvi Bondye tout bon. Ok, Bondye beni nou. Mèsi, mèsi. Ya nou konnen l deja, sèvitè nou, zanmi nou, frè nou, FJ Toutan, ki se non atis la, epi non e fanmi an se Frisnel li ye, nou konnen l deja. E se konsa. An nou ale gade videyo sa, mezanmi. Kite yon kòmantè si n renmen travay la. Woba a, yɛ ready sɛdeɛ w'ayi teɛ biara no. Wa woba a, woa na wobɛworɔ wo pants. Mempɛ sɛ bɛkɔ abɔnten na nkurɔfoɔ Mezanmi abɛka sɛ fanatik yo, gade yo, gade yo, gade sa k ap fèt la. Mote aseɛ? Panse nou wè, nou tande, gade pou nou wè. Gade sa k ap fèt la byen. Èske se mwen ki di l? Èske se tripotay m ap fè? Èske se yon verite? Gade pou nou wè. M panse nasyon sa se afriken yo k ap fè jan de dezòd sa. Gade byen jan nèg la ap antre men l nan devan fi a. Ayayay! Wote aseɛ? Saa nneɛma wei sɛ sɔfoɔ megyina hɔ na sɛ meyɛ saa direction wei a, nkurɔfoɔ sɛ yɛ ɛna wɔmfiri Nyame, ɛna wɔmfiri Nyame, wɔmfiri Nyame. Na mommisa me sɛ memfiri Nyame na mefiri ne maame anaasɛ mefiri ne yere panti mu? Yɛ a momma mente saa nsɛnsɛm wei sɛ obi reka saa asɛm no bi de akyerɛ me. Ɛnɛ ano sɔfoɔ bi mete yɛ ne wɔ pirikyi de bɔ m'akutia sɛ ae yɛfrɛ no yɛse ɔsɔfoɔ ataase hwan? Ne wɔ pirikyi de bɔ m'akutia sɛ ɛɛ sɔfoɔ me memfiri Nyame. Nou konnen se vre nou ka pa tande lang lan, men mezanmi, obsève pou nou wè. Saa nkwaseasɛm wɔ yɛ a Nou obi pi dwa tena pa baabi na tande ɔka lang nkyerɛ me. lan, men obsève. E gen nan nou tou ki ka tande lang lan. Obsève byen pou nou wè sa k ap fèt yo. Diyifoɔ no firi Nyame, odiyifoɔ no firi wo maame anaasɛ ɔfiri wo papa. Fa. Fa adeɛ a nsɛm a ɛho hia. Bible kaa sɛ momma ne mmom nyini no na abɛtutu afiri mu. Wɔsomaa wo sɛ wowɔ wo sɔfoɔ no a wotoɔ no, wo na tutu firi mu. Ma ne mmom nyini, adɛn nti na wo na wotutuo? Amen paa. Amen. Pae wagyeɛ no fa ahodeɛ de ma w'abrabɔ. Ɛfiri nnɛ de kure, yiedie ne adom ne kɛseyɛ na ɛmmra wo soɔ. Nyankopɔn ɔntrɛ wo hyia mu na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Kɔ na kɔdi yie, adom no nti, amen. Amen. Tumi bɛdaadaa me sɔfoɔ, mekɔsra me maame, mekɔsra maame nti ma me try transportation. Wode bɛma me saa ne wɔde kɔda bɛrima nkyɛn. M pa gon lòt bagay pou m di konsènan jounen jodi emisyon sa. Mwen sèl sa m ta di, èske moun sa yo, kòman m ka di, fidèl sa yo ki antre sa a, èske yo te fin antre nan legliz la, oubyen sans yo sot sou yo? Paske m panse si bon sans yo pa sot sou li, se li bagay li t ap fè. M'ani abere. Mogye di sɛ ɛyɛ na ɛyɛ me fɛ sɛ meyi mmerewa twɛn so nwi? Hwɛ maame panin a wɔgyina m'anim a meyi nan yi so nwi. Sɔre a na mokekakeka ho nsɛm. Aberanteɛ no a wɔretwa me no, momfa mo fon so no nyinaa mmra. Obi a fa ne fon bɛgu hanom. Obi a fa ne fon bɛgu ha. Sɔre adeɛ hia na moyeyɛ yɛ. Motwa nam de akɔtɔ aba mu sɛ si asɔre deɛ deɛ ɛtwɛn so nwi deɛ yie. Wɔn na ɛyi wo twɛn so nwi. Maame panyin wɔ esi abɛgyina hanom. Sanka maame wɔyɛ despite ɛte sɛ despite ase no bi anko ɔmpɛ. Maame wodi yie anka ɔmpɛ. Nka mepɛ paa. 63 years nie, sɛ 65 years. Ɔde ohia mu saa. Na sɛ mɛyi n'ase nwi ama no adi yie a, bɔne bɛn na mayɛ? Sɛ woyi na me ho bɛtɔ me a, yi ne nyinaa. Amen. Na adom no bɛduru wo so. Amen. Adom no bɛduru. Amen. Hallelujah. Amen. Pae wɔgyeɛ ne fa wo deɛ de ma wo. Megye wɔ soro adom de ma wo. Fana ne w'asefoɔ nkɔdi yie wɔ Yesu din mu. Yiedie na mede dom wo. Masuku ni kayiri bana sikari obo. The mighty name of Jesus I pray. Amen. Amen. Se grenn fason ou kapab ede nou avanse. Si ou gentan abone, envite de twa zanmi fè menm jan avèk ou. Nou se men sa ki.